Du 6 mars, 6 mai, pardon, 6 mai 2006, suivant décret 6 mai 2006, ki te di ke ti moto 3 wou pa fè trafik. Ti moto 3 wou pa pote moun pou lajan. E menm dekrè sa a te vin raple pa lapolis nasyonal le 7 mas 2018, pa yon kominike ki raple ke ti moto 3 wou yo pa fè trafik. Sa vle di ke nèg bay a boutèy yo, yo tann pyèj yo, yo pran nan pwòp pyèj yo kounye a. Èske n ap aplike dekrè lwa a ki te pibliye nan Monitè a? Èske n ap padone yo? Sa rete kòm kesyon. Sa rete kòm kesyon. M ta renmen yo menm vin reponn kesyon sa a. Paske nou menm kòm otorite, nou ka deside kounye a la. Nou ka aplike arete a, nou ka aplike dekrè 6 mas, 6 me a, konsa tou nou pa aplike tou. Men nou fò rete anndan desizyon nou te pran an. Konsa tou nou ka chwazi aplike dekrè a tou. 6 me 2006. M gen la a e ke nou pral montre nou li e moun ki vle li nou gen tou. Nou gen. Mèsi bokou. Èske pataje ak moun yo, pataje, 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 pataje ak moun yo. Mwen yo tout konn li. Sa k pa konn li a tande, n a repete pou yo. Pataje avèk yo, pou yo konnen ke yo an kontravansyon deja. Yo an kontravansyon deja, lefèt ke yo pran ti moto a, y ap fè trafik avè l. Yo vyole yon dekrè. Yo vyole yon kominike. Dekrè a te pibliye nan Monitè pa le gouvèneman. Kominike a te pibliye pa lapolis nasyonal. Donk, yo pibliye, yo an kontravansyon deja. Donk, nou menm, nou kontinye ap reflechi sou kisa nou pral fè. Èske dekrè a ap aplike? Èske dekrè a p ap aplike? E nou, nou renmen lalwa. N ap koube anba lalwa. Nou renmen prensip e disiplin. N ap koube anba prensip e disiplin. Sa vle di sa vle di a. Donk, e yo te bay yon iltimatòm de 48 è pou yo te bloke vil la. Se apre mwen vil la lib, m pa konprann non. Mwen vil la lib. Hein? Estache, Kolabo, ansyen elèv anm. M te pran deklarasyon w lan byen. Estache Kolabo. Nan lise Philippe Biyèn Delacour nan segondè nan retou. Ou banm iltimatòm 48 è, li fini, sa w ap fè? Kounye a mwen m pral rale dekrè 6 me 2006 la kounye a la, ann wè. E pou kontinye, nou te chita avèk eta majò lapolis la sou dekrè sa a. Nou chita avèk delegasyon e tout enstitisyon ki konsène pou ke nou fè respekte lalwa, nou fè respekte prensip. Se menm jan lè moun nan prizon, si w konpòte w byen, sa yo rele gras prezidansyèl ki ka akòde w. M fini la wi. M pa fè kòmantè sou sa. Repete, reprann ankò. Lè w nan prizon, konpòtman w ka fè w jwenn gras prezidansyèl. Aprè yon mwa nan tèt mèri a majistra, ki pi gwo satisfaksyon? E si gon bagay ki pa mache pou ou se kisa l ye? M satisfè paske popilasyon satisfè. Se nòmal, si w ap fè yon bagay, tout moun apiye w, fò kè w sote. E repanse sa w fè a. Men, si w ap fè yon bagay, depi w wè gen de twa moun ki pa dakò, e jwenn yo konnen sa k pa bon. Èske se yo konprann mal oubyen se ou k aji mal? Fò w dèyè sa. E majorite nan popilasyon an, nan tout kouch, tout kouch, jwenn anpil moun ki satisfè, ki moun ki remèsye nou menm nan dyaspora a, ki konplimante nou ke, e mesye, ou pa jwenn anpil dyaspora nan mwa out la la, k ap fè nou ka. Sa nou vle fè yon bèl fèt Okap tou, pou n akeyi yo. E se gras a ti mwa nou aplike sèlman, wi, ki bay yo. E gen lòt mezi k ap vin dèyè toujou, k ap pi gwo toujou. Lòt mezi k ap vini, k ap pi bèl toujou. Majistra, nou remake chak entèvansyon nou fè, lòt mwa toujou akote yo. Men jodi a, ou fè bilan mwa a, yo pa remake majistra. Se pa ke yo pa konnen non. Nou te deplase, nou te fè yon enstalasyon mesye Philippe Guerrier. Petèt, yo pa konn si m antre, men biwo yo se anba ye, mwen anlè. Ou konprann? Pa gen lòt kesyon? Si nou pale de ti moto pou pral aplike dekrè a, èske dekrè sa a aplike tou pou moun k ap vann moto tou? Non, dekrè a pa pale de machin moto, non. Yo pa oblije moun fè komès. Komès pa mete moun, vi moun an danje. Dekrè a pale de moun k ap fè trafik, k ap pote moun pou lajan. An yon ti moto a yo. Gen nan ki a pwopàn, ki a gaz pwopàn. M si nou konn sa deja. Majistra, majistra, yon kesyon ki trè enpòtan. E dekrè sa te la, se vre, men èske nou pa t okouran ti moto sa yo te kapab poze yon gwo pwoblèm nan avni bote vil Kap-Ayisyen? Poukisa jodi a la, pandan ke Maleng rive nan eta sa, n ap bati presipitasyon, men se pou n al pran desizyon sa yo? Kòm ou di nou, ou fè m panye a tou, m reziye m, m pa ret nan panye a. Kòm ou di nou. Yon mwa m gen la wi frè m. Yon mwa wi. Donk se mwen ki fè konsta nan yon peyi nan yon mwa, m vle pote solisyon a pwoblèm nan. Nou pa anpeche moun fè komès, nou dwe ankouraje moun fè komès, okontrè, men fò fè l byen. Sa w ap fè, fè biznis lan byen. Sa fè nou gen poze, jounalis la ki di talè, pou pale de machin moto a. Ou ka vann moto, èske ou ka vann dwòg an piblik? Non, paske leta entèdi. Men ou ka vann moto jan w vle. Se moun k achte moto konnen jan l ap itilize moto a. Men si kote l pral tou, men ki kote l pral sikile? Ebyen, pa achte l. Si w konnen ou pa gen kote pou l sikile, pa achte. Majistra, nou remake plizyè kote, nou, jan n te di mesaj la, jan w di talè, e lari, e pou machin, pou veyikil, pyeton, e twotwa pou pyeton, mache pou machann. Men nou remake chak kote nou libere anpil, sitou nan ri 2 L, e desann lèt A, lèt L, lèt A, nou wè gen anpil moun kote nou leve machin nou, gen anpil machin ki pakin nan zòn sa, machin ki an fonksyon, wi. Sa n ap di pou Bon, sa, i pa konsène mwen, konsène sikilasyon. E nou menm ak sikilasyon, nou travay ansanm. Sa pa etone kounye a la, ou pa konn sikilasyon anndan yon ti moto 3 wou la arete. Nou travay ansanm. Ou pa yon polisye administratif, arete yon nèg ti moto, men nou travay ansanm, tout nan travay la tout. Depi ekip meri a deyò, tout gen polisye ki avèk yo. Ke BI oubyen mota yo avèk yo, e lapolis avèk la, lameri nou fon sèl. Ok? Donk, moun yo ki nan lari a, kòm mesye sekirite meri yo pa fè sikilasyon, donk se sikilasyon li menm ki gen pou devwa pou sanksyone machin yo, sa pral depan. Moun nan ka fè yon arè. Si machin nan mouri nan zòn nan, n ap remoke l, tou meri ap remoke l. Men se yon moun ki vin regle yon bagay nan yon zòn, li ka kanpe. Majistra, gen anpil moun ki pale de sa ki gen rapò ansanm avèk pentire kay yo. Yo di ke si yo pentire kay yo, kay yo pral retounen sal ankò pa rapò a pousyè ki gen nan vil la. E kisa egzakteman ki deside pa rapò a lwa sa kote pran? Bon, malerezman, deklarasyon sa a premye fwa m tande, men mwen anpil kote ap pentire deja. Anpil kote kòmanse nan reparasyon. Gen moun k ap mande nou kote pou y achte penti yo. M tou di moun sa yo tou, gen de moun, de komèsan, de antreprenè ki kontakte nou, y ap fè kontenè penti rantre. Donk pou nou oryante moun yo vè yo menm, penti k ap soti Etazini. E nou pwomèt yo sa. E n ap akonpaye yo nan dedwànman kontenè yo pou ke yo aleje yo nan taks dwanyè a, pou pèmèt ke penti a pa vin twò chè. Anpil moun kontakte nou la. Men pou bay si kay la sal, yo lave alò. Majistra, majistra, nan kad operasyon chape bèf la, majistra, nan kad operasyon chape bèf la, genyen ti machann yo yè, m tande k ap revann pandan ajan mèri yo t ap eseye fè entèvansyon yo, yo di ke yo peye 50 dola. Lè nou poze yo kesyon pou èske yo peye 50 dola sa, yo pa te vrèman ka ban nou yon repons. Kisa w ka di nou sou sa? Non, se yon bèl repons, non? E si yo peye 50 dola, fò yo ba yon resi ke yo resevwa pou 50 dola. Si yo pa raketè kòb, kòb a, se fè kado kòb la. Nou pa rete ankò, men nou nan meri a, nou pa ba okenn moun bwòs nan lari. E si nou konn yon raketè ki fè sa, n ap arete w. Majistra, nou konsyan de anpil efò k ap fèt pandan anviwon mwa, jan w sot di l, anpil gwo efò fèt nan vil Kap-Ayisyen. Jiska prezan, men toujou gen gwo pwoblèm sou boulva la avèk gwo trelè, gwo kamyon k ap bay blokis vire tounen sou boulva la. E aprè yon mwa, kisa w panse k ap vini pou moun sa yo? Yon pati nan boulva pou di. Se kote sid. Wi, sòti ri 5 jiska ri 24 a ri 5, ri 5 a ri 24. Paske n ap prepare yon espas, yon sòt de parking piblik pou kontenè yo, pou trelè yo. Pou yo pa debake anndan vil la, pou se la yo dòmi nan parking piblik la, e la yo debake tou. Donk, yon fwa nou fin prepare espas la, nou pral mande yo pou yo deplase. E sa fè m di w, moun ki anndan mache yo, ri 3, li pa di yo anyen. Fò m ta fè mache pou yo, pou m rekipere plas la. Moun ki nan ri 9 yo, ki toujou nan lari a, ki nan moso mache boule a, nou pa di yo anyen. Men yon fwa nou prepare, nou fè mache pou yo, n ap deplase yo. Moun lòt bò pon yo tou menm jan. Nou gen enjenyè k ap travay sou twati mache lòt bò pon an, pou n kouvri li, pou n fè yo rantre. Menm jan moun ri 3 a tou. Aprè midi a, nou vle pran pri e enfòmasyon an Chin sou 2 mache, 2 mache ki pou nou pral plase pou ke nou mete moun mache, moun ri 3 yo e menm moun ri 9 yo tou. Dakò? Nou fè mache a 2 ou 3 nivo. Ki kote mache sa yo? Pou mete moun yo. Donk nou prale rankontre DG te vin la deja, nou pale sa avèk yo, nou pral rankontre yo nan biwo yo, epi pou yo ban nou espas. E yo deja ban nou ide ki bò nou ka jwenn tèren pou nou mete mache sa yo. Se yon pwojè a lon tèm ou a kout tèm, majistra? A mwayen tèm. Ou te pale de pwoblèm materyèl ki gen pou leve fatra, majistra. Li rezoud kounye a? Aprè 2 jou travay, si rezilta yo fè, èske te rezoud? Si pa gen aprè 2 jou, si kòmanse madi, li kanpe vandredi, li pa 2 jou. Madi a jedi, avan de bon, gen 3 jou, li fè mèkredi, jedi, fè 3 jou. Majistra. Majistra, sou pwoblèm bak ou t ap pale a, èske li rezoud kounye a? Men mwen, anpil dyaspora tou vle kontribye nan ede achte materyèl oubyen bak k ap itil vil la, kisa nou panse nou menm kòm majistra? Bon, nou te voye doleyans yo bay PM lan, Aristide Fils-Aimé, ki atrap li. E aktyèlman, gouvènman deja achte yon bako pou nou, deja sot enfòmasyon an. Ok. E nan 8 jou, l ap vin kanpe devan meri a la, yon bako. Ka gen lòt baskil avè l tou. Nan 8 jou ankò, n ap genyen pwòp bako pa nou e nou gen yon bako ki an pàn. Gen yon ti monnen k rete li fin ranje, 500 dola. Donk, pou semèn lan, bako meri a ap deyò, plis bako nèf PM lan ban nou an. E PM lan ap ban nou bako avèk plizyè baskil. E li di nou mèt rete tèt frèt. E tankou m ap di w, wout lòt bò pon yo deja lanse. Deja lanse. PM lan di li p ap vin Okap pazavan ke li vin sou asfalt. Lè li te nan ayewopò a, fò li sou asfalt, li kouri, li antre nan vil la. Sa vle di y ap travay pou ke wout lòt bò pon yo gentan fini. Lè li rantre, nou deja envite 15 out. Dakò? Donk, PM Didier deja an mezi pou l akonpaye meri Kap Ayisyen. Li di m ke li p ap demisyone paske l ap ban m akonpayman. Fò m te di konsa ke si m pa jwenn mwayen, si m pa jwenn mwayen, l ap, m ap bay demisyon m, li di m m p ap gentan demisyone paske l ap ban m mwayen. Mèsi majistra, bon travay. Bonjou, mwen toujou bon ba koulè.